Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. La n ap gade kote nèg yo te pral fè dlo kò Mateo benyen li, ebyen se konsa anj limyè a debake ebyen li mete lòd nan dezòd. Ebyen nèg yo pa konprann kote towo sa sòti deranje yo, ebyen nèg yo sòti pou yo atake. Ebyen premye nèg la vini, baton, dezyèm nèg la vini, baton, dènye nèg la vini, baton. Ebyen jan n ap gade a nou wè tout nèg yo atè. Ebyen se konsa misye wè ke Mateo pa gen anyen ebyen li lage pye li. Ebyen se konsa Astrid rive sou Mateo li di, ou pa gen anyen kouzen? Ebyen misye di Astrid ou konnen ti bagay sa yo pa ka fè m pè. Ebyen se konsa Mateo te rive sove po li epi Astrid tou te rive sove po pa l tou paske yn fwa yo te fin touye misye se te kou pa manzè li te pral ye. La nap gade piti sa ki toujou cho nan baz Keke a ebyen li panse Keke gen lajan nan menl ke Keke pa bal nan lajan an ebyen misye al eseye friz mesye Jeròm ebyen misye rive friz mesye Jeròm kotel vide anpil kou sou mesye Jeròm misye parel poul tal fè tèt mesye Jeròm ebyen se konsa nèg yo debake sou misye men misye manke pèdi vil paske nèg yo te pranl pou mesye fantom 508 yo. Ebyen se nèg yo, lè nèg yo deside retire kap la nan tèt misye ebyen yo pral wè se nèg pa yo misye te ye. Ebyen sa pral rann misye pran yon pakèt zoklo, yon pakèt kou pou te ka mete lòd nan misye paske nèg yo trete misye de ti visye, de ti vòlè paske se pa sa yo mete l fè nan blòk la. La nap gade kote Prepre deside rive kote mesye Keke yo. Ebyen li vin di nèg yo m kontan travay nou fè, nou fè bon travay menm si nou pa wèm mwen toujou la ansanm avèk nou. Ebyen misye di nèg yo mwen pral met yon ti bagay sou nou pou moun pa ranse avèk nou nan lari a. Ebyen nèg yo di misye se tap vrèman bon pou nou. Men misye di nèg yo atansyon pou nou pa vin twòp pou mwen. Nèg yo di pa gen bagay sa pyès, dayè se trayi la mouri la pou valè nèg ki te genyen, ou wè se nou 2 a ki rete ki toujou ap bay bon sèvis. E misye di nèg yo prepare nou m pral met bagay la sou nou. Ebyen lè misye ap eseye pouvwa li, ebyen se konsa zanj limyè a bò kote pa l bloke pouvwa misye. Ebyen lè misye rann li kont sa, misye di nèg yo gon lòt espri la. Nèg yo sòti pou kouri, di nèg yo poze n pa bezwen kouri. Ebyen nan eseye eseye misye wè sa pa ka mache misye lage pye l. Nèg yo di woy nan kisa n pran la e pa bòs la lage nou nan won. Ebyen se konsa nèg yo pral wè espri limyè a ki bò kote yo a. Men kòm nèg yo pa konn espri limyè a ebyen nèg yo kòmanse ap mande misye kiyès ou ye? Èske se ou k mèt zòn nan pou w ap vin poulòp sou nou konsa? Ebyen kòm nou konn jan baz Keke a ye ebyen misye deside pase zanj limyè a on zoklo. Mezanmi kisa n panse zanj limyè a pral fè misye? Èske l ap bay nèg sa yo chans oubyen l ap bay nèg yo yon bèl leson pou fè nèg yo konnen se li menm ki jere blòk sa pou moun pa fè mechanste nan blòk la? Ou menm ki ta renmen konn sa k pral pase se ret branche pou pa rate sa k pral pase nan pwochèn epizòd la. Map di mèsi a tout moun ki tap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne pwofite abòne avèk chanèl la, ou menm si w t abòne deja kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen nap wè nan yon pwochen videyo.